Well, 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 e jan nou te anonse sa, nou t ap gen yon videyo avèk Rezo Net Plus, kote ki pral montre nou kijan moun kapab download oubyen pran yon videyo sou estati nenpòt moun sou WhatsApp san ou pa bezwen okenn aplikasyon pou fè sa, san ou pa bezwen fè moun nan voye l pou ou, ou pa bezwen okenn aplikasyon pou kapab fè sa. M pral montre nou kijan nou kapab pran videyo sa sou estati yon moun, mete sou telefòn nou san nou pa bezwen aplikasyon, ou dimwens mande moun nan pou l voye l pou nou. N ap pran yon ti poz, n ap tounen. Rezo Net Plus, tout enfòmasyon yo la, nou pa bezwen al lwen, nou mèt tcheke nou la. Rezo Net Plus. Ok, ann al swiv avè m kòman m pral montre nou kijan nou kapab fè sa. Kijan nou kapab pran estati yon moun ki sou WhatsApp san aplikasyon met sou telefòn nou, nou kapab itilize l san okenn pwoblèm. Ann al swiv avè m videyo a, kijan n ap kapab fè sa. An m ale sou WhatsApp mwen avan pou montre nou. Pou montre nou avan. WhatsApp. Se yon bagay ki trè fasil. Petèt mwen se ki trè enpòtan tou. Pa egzanp, wè moun sa. Moun sa li mete yon estati. Li mete yon estati ki se yon videyo. Kote ki make moun ki gen non mete plan pou li a, li gen yon videyo. M pral wè, m pral montre nou videyo sa, m pral pran l, m ap mete sou telefòn mwen. E m kapab transfere l, m kapab mete sou estati m tou, m kapab transfere l ba yon lòt moun. M pral montre nou kòman sa ap fèt byen fasil. Ann al swiv avè m byen, gad chema yo byen, gad sa m ap fè yo byen pou nou kapab fè l. M ap tounen sou WhatsApp la. M ap chache kote mè fichye telefòn mwen an ye. M chache l, se la pa m nan ye. M chache mè fichye. Men mè fichye, m pa konn si telefòn ou an anglè ou di mwen an espanyòl, kòman l ap make. Men lè m rive la, ou gade kote ki make stokaj entèn nan, stokaj entèn. Sa se si telefòn ou an fransè, si lòt espanyòl oubyen an anglè, m pa konn. Li t ap enpòtan tou si tout fwa m ta pral m ta chanje telefòn mwen an an anglè oubyen an espanyòl pou w te kapab wè. Ban m al eseye fè sa pou nou. M ap pran yon ti tan, m al mete l an anglè. Petèt moun ki gen telefòn yo an anglè kapab fè l byen fasil tou. E ou menm, si w ta gen yon kesyon oubyen ou ta renmen poze, di m ki videyo m ta renmen fè pou ou, m ap tann li nan yon kòmantè. M mete l an anglè. Mete l an anglè pou mwen. Ok la, li an anglè. An m retounen. Si w ta renmen fè yon videyo pou ou, ou mèt di sa anba yon kòmantè, anba kòmantè, kite kòmantè, di ki videyo ou ta renmen fè pou ou. Mwen panse ki trè enpòtan. Sèlman la telefòn mwen an anglè, m chache. Mèsi. An anglè. La. Ki an anglè li make internal storage. Internal storage ki te chanje an stokaj entèn an fransè. La, lè m ale an espanyòl, ki jan l ye. Ok. L ap enpòtan pou mwen chanje l an anglè oubyen an fransè oubyen an espanyòl. Men tout sa pa bezwen paske petèt nou ka, n ap kapab, n ap kapab wè chema, n ap kapab wè kòman fè l. M ap retounen mete l an fransè pou pi fasil paske m konnen plis moun ap itilize telefòn yo an fransè. M ap itilize telefòn yo an fransè. Mete l an fransè. M mete l an fransè. La, li deja an fransè. Deja an fransè, ti videyo a trè kout, trè kout, m panse. W ap ka gade tout kijan pou kapab fè sa. W ap ka gade tout kijan pou kapab fè sa. Mwen prale nan mes fichiers. M chache mes fichiers telefòn mwen an ki se la li ye. M fè mes fichiers. M ale nan stockage interne. Stockage interne nan ouvri konsa. M desann anba, m chache kote ki gen WhatsApp la. Kote gen WhatsApp, m chache l. E li gen youn anlè a, m pran sa k anba a pito. M pran WhatsApp. Nou kapab wè l. Ki trè trè fasil. Lè n gade adwat, n ap wè kote ki make medya. Nou pran medya. Lè n rive la, nou konte, nou wè nou gen 9 fichye. Nou wè nou gen 9 fichye. Se ke fichye nou bezwen an, li pa la. Nou wè nou gen 9 fichye, fichye nou bezwen an pa la. E n ap bezwen pou nou kapab ogmante fichye sa. Gad videyo a byen, gad videyo a byen, pou kapab byen konprann. Gad videyo a byen. Li gen yon fichye pa la. Kounye a ou pral fè fichye ou bezwen an ogmante. W ap gade anlè adwat, w ap wè 3 ti pwen. W ap klike sou 3 ti pwen an. W ap desann anba. W ap ale nan paramèt. Bon, w ap desann, w ap desann. W ap gade wè gen youn ki pa koche, kote ki make afiche, afiche fichye sistèm maske. Epi li pa koche, ou kochte l. Ou fè l kochte. La, tout sa yo a, se bagay m ta gen pou pale pou nou. Men m pa bezwen fè videyo a long. M pa bezwen fè videyo a long koz pou kapab fè sa m bezwen fè a, se kòman ou kapab download yon videyo sou estati yon moun san w pa bezwen okenn aplikasyon, oubyen san w pa bezwen mande moun nan li. Depi w fin fè sa, ou fè l afiche. La, wè, gen youn ki ogmante. Li te 9, kounye a si n konte n ap wè nou gen 10. Wè l, gen youn ki afiche, sa ka goch, premye a goch, nou wè ki parèt pa l la, li pa te la. Si m refè l ankò pou nou kapab wè. Ou kapab wè, li pa la, kounye a men gen 9. Il sifi ke m fè l. M refè l ankò, l ap parèt. Gen yon nouvo fichye k ap parèt. Wè l? Yon nouvo fichye ki parèt. Ki make status. Status. Status sa, se ladan ou kapab, se ladan ou pral wè tout videyo oubyen foto moun kapab download sou stati yo san ou pa bezwen okenn aplikasyon, san ou pa bezwen moun nan mande w sa. Nou, m te di w nou te gen yon videyo, m te gen yon videyo ke m ta pral download, m te montre w videyo moun nan. Kounye a, n ap fè yon retou, n ap tounen sou WhatsApp, m t al montre w. N ap tounen sou WhatsApp. Ke videyo moun nan mete a ke m pa t genyen. M pral montre w. WhatsApp pa m gen anprent. Ok, li pa yon ti jan. Ok. Nou fè sa. Kounye a, n ap li videyo moun nou bezwen pou ki nou gen sou telefòn nou an. N ap li videyo moun sa. N ap li videyo a. N ap kite l download. La, depi ou fin li videyo sa. Depi ou fin li videyo sa, otomatikman la nan fichye sa, l ap twouve. W ap twouve estati sa. W ap twouve videyo sa ki deja download, men li, an gade anba, li deja li. Li deja li. N ap tounen ankò. N ap tounen nan fichye a, ou pral wè videyo sa mwen sot li la, ki deja download, ki deja anrejistre sou fichye sa ke m te gen. Nou kapab wè, nou ap refè l ankò pou nou wè. Ki se, mwen fè, m tounen, m fè mes fichiers, m fè stockage interne, m desann anba, chache WhatsApp, men WhatsApp, Ann fè medya. Swiv avè m byen pou n konprann. Ann fè medya. E vini, ann fè status. Status. Ou kapab wè. E li. Ou kapab wè. Premye videyo a, se videyo sa m te li. Ou kapab wè l anrejistre. Li anrejistre sou fichye sa a ki pa t egziste, ke m vin fè l afiche a. Nou kapab wè l, men videyo a. Men videyo a. Nou kapab louvri pou nou wè. Wè l. Videyo sa li anrejistre. M ka pataje l. M ka mete l sou stati m tou. M ka fè sa m vle avè l. M ap tounen, m ap montre w. Wè, pou w kapab pataje l, w ap mete men w, w ap peze men w sou ekran an, w kite l fè yon ti tan. La vin gen yon ti bagay ki koche sou li. La vin koche, wè la ou ka deplase l, ou ka kopye l, ou ka wè ki detay, tout enfòmasyon de li, ou ka pataje l, ou ka siprime l tou. Ou ka siprime l. Pa egzanp, si m ap pataje l. Wè, e tout moun kapab pataje, men tout kote m kapab pataje, m ka pataje pa sou Facebook, m ka pataje l pa WhatsApp, m ka pataje l nenpòt kote m vle, m ka anrejistre sou email, m ka fè tout sa m vle avè l. M panse e ti videyo a trè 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 enpòtan, trè trè enpòtan pou moun ki telefòn yo pa gen anpil kapasite men ki itilize yon aplikasyon pou kapab download videyo sou stati yon moun sou WhatsApp. Men m panse kounye a ou kapab dezenstale aplikasyon an, w ap kapab itilize sa, w ap kapab fè sa menm travay ou te konn fè yo, menm jan ou te konn fè a. E m panse nan lòt videyo m ap montre w kijan w kapab download yon videyo, nenpòt videyo ou wè sou Facebook tou. Nenpòt videyo ou wè sou Facebook, m panse videyo Facebook la ap trè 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 enpòtan e trè itil ou tou paske m gen yon pakèt bagay m pral montre w ladan. Yon pakèt bagay m ap montre w kijan pou w mete mizik sou stati e sou story e Facebook ou, kijan w kapab mete yon mizik sou foto ou, sou story Facebook ou, kijan w kapab e mete yon videyo tou, kijan w kapab download videyo sou Facebook, ou di mwens kòman w kapab e mete yon mizik sou yon foto epi pèsòn moun pa ka wè ki mizik, pa ka wè tit mizik la, men ou tande yon mizik ap jwe sou yon foto, sou yon foto ou mete sou story Facebook ou. M panse ki trè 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 enpòtan, ki trè bèl. Pa egzanp, si m ta va monte sou Facebook, m pral montre nou sa m di a. Si m ta va monte sou Facebook, bon mwen kwè gen moun ki mete l. Gen moun ki mete l. Si ta gen moun ki mete l, bon mwen. Ou kwè gen moun ki mete l, ou kwè. Ok, men yon moun ki mete yonn. Men yon moun ki mete yonn, pa egzanp. Vwala. Kapab gade lè w ap wè mizik la anlè. Ann tann ankò m wè. Moun sa mete yon mizik men ou wè ki mizik, ou wè moun nan, ou wè jan mizik la ap chante a, l ap ekri sou foto moun nan. M pral montre nou kijan nou kapab fè sa. M ka montre nou kijan nou ka fè sa. Ke m pa bay volim, ou ka panse w ap mete yon mizik epi mizik la gen dwa dotè sou li, sa koz ki vin ba w yon pwoblèm. M te eseye chanje. Desann volim nan. M ap montre nou kijan nou kapab fè tout bagay sa yo. Nenpòt videyo nou wè sou Facebook, m ka montre nou kijan nou kapab download li, mete sou telefòn nou, itilize l e pataje l. Paske gen yon pakèt bèl ti videyo ki sou Facebook, nou pa kapab download. M ap vin ak kijan pou nou kapab download sou Instagram videyo nou bezwen tou. Se Rezo Net Plus ki te la avèk nou. N ap tounen a la pwochèn pou yon lòt videyo m panse ki trè enpòtan. Kite anba kòmantè, kite nan kòmantè yo ki videyo w ta renmen m fè pou ou, kisa w ta renmen. Di m kisa w ta renmen m fè pou ou.